Jodi an ki se madi 16 out 2022. E sa mwen te wè, granm maten, nan revelasyon, mwen te wè kòmsi mwen wè gen yon gwoup moun ki prepare yo pou yo fè yon eleksyon, men gen de pati. Men gon pati, se yon lòt moun, men m pa raple m nan revelasyon sa yo di, men sa ki atire atansyon m nan, se yon sèten Youri, ok, Youri Latortue, ki se yon ansyen senatè, se li menm ke yo vle ankò, gen lòt, gon gwoup ki refize li. Kategorikman yo di non, yo pa vle l. Kounye la, m ap di, sa m ap di, se nou tout an nou priye pou Ayiti, paske nou menm ki se pitit Ayiti, nou pran twòp. Nou pran twòp. Ok, lè nou, pou nou sispann, sa m ap di nou, se sispann eli moun pa emosyon, paske lè nou eli moun pa emosyon, lè, demen, si Dye ve, se nou k ap peye po kase, paske moun sa yo, yo pa sousye de peyi an, yo pa sousye de nou menm. E èske se plan Letènèl sa? Èske se plan Letènèl pou Ayiti gon lòt prezidan ankò? Donk, tou sa, se pou nou mete tout sa yo an koz. Ann pran, ann leve vwa nou, ann mete Ayiti, ann mete Ayiti an priyorite. Paske lè nou pa mete Ayiti an priyorite, nou mete vòt an priyorite, nou mete estim ke nou gen pou yon moun an priyorite, nou pa mete Dye an priyorite, peyi an efondre. E lè peyi an an dezòd konsa, se nou menm ki pitit Ayiti yo, ki ayè, se nou menm ki nan pwoblèm. Lè nou bezwen antre lakay nou, nou pa ka antre lakay nou. Lè nou bezwen al regle zafè nou, nou pa kapab ale. Poukisa? Se paske yon pakèt mesye ki posede pa des esprits, y ap fè de seri de bagay ke yo menm, yo ta vle stope, yo pa ka stope. Men yo pa konn kisa k ap fè yo sa. Donk, an nou priye pou Ayiti, paske Ayiti fache, Ayiti move aktyèlman. Ayiti, si pa gon chanjman k fèt, yon chanjman radikal ki fèt pou Ayiti, Ayiti p ap souri ankò. An nou pran konsyans de manman nou sa. An nou pran konsyans de manman nou. Ayiti bezwen souri. Ayiti two jèn pou l gen rid nan vizaj li. Ayiti two jèn pou Ayiti nan pozisyon sa toujou. An nou fè manman sa ki se manman nou Ayiti, an nou fè l souri. An nou fè at least li di, a, m te fè pitit mwen pou do m repoze. Ayiti poko janm di sa. Gen lontan Ayiti te konn di sa. Ayiti te konn di sa lontan. Sou epòk granpapa m, sou epòk lè papa m te, lè paran m te ti kat kat. Kote ke te gen kòb, monnen nou an te rete kòb. Kote ke nannuit pa t nannuit pou Ayisyen, paske ou te ka sòti lib. Men kounye a nou pa ka fè sa yo. Sa ap rache kè nou, nou menm ki pitit Ayiti yo. Lè nou bezwen al an vakans, menm lè n al nan peyi, nan lòt peyi, n al an vakans nan lòt peyi. Men sa, nou kontan n al nan lòt peyi, wè, nou fè yon dekouvèt yon lòt peyi. Men, se pa menm bagay lan. Lè w lakay ou, lakay ou. Ou fè comme bon te semble. La, c'est une autre paire de manches. Men sa m wè an, sa Lespri Bondye moutre m nan, an nou priye ansanm pou nou konn si se vre. Paske m di nou sa, m wè mesye sa, se li menm k ap vini. E si se yon prezidan Letènèl ap mete tanporèman, si l de Letènèl, si l de Letènèl, oke, ann priye pou li. Ann priye pou li, pou li pa manipile. Paske tout manipilasyon pa bon pou Ayiti, men bon pou moun k ap eksplwate yo. Sur ce, je vous dis shalom. An nou mete tèt nou, paske kote de ou twa mete tèt yo ansanm. Nou te mèt te, kenpòt sa nou te ye an. An nou mete tèt nou etan pitit Ayiti. Ann priye pou peyi sa a. Ann fon, ann leve vwa nou. Ann wè kòman nou te ka sòti peyi an nan sa l ye an la. Pa tann kòmsi se peyi, se lòt moun k ap vini. Donk, shalom.